Special Price Francisco. Bon, fè konnen, mezanmi. Ou wè, m se yon machann pap padap. Wi, men w se yon machann pap padap. Men se pa vre, men m se yon ajan Digicel. Wi, Digicel voye mwen touche nan men w. Ou te prete 100 goud, ou te gen yon frè de 55 goud pou peye, lè w fin prete 100 goud la, ou mete 25 goud pap padap avan yè, ou kouri fè yon plan 15 goud. Sa vle di? Sa vle di rès kòb la nou vin nou pase vin touche. Kounye a, nou pa touche sou telefòn ankò, e lakay moun nou mache? Wi, se ajan an ki, nou la pou nou responsab vin touche nan men moun. Mesye Elfraïs, ou gen an total yon sòm de 185 goud pou w fin peye la. Konbyen kòb m gen pou m bay? 185 goud. Men nou pa kontwole konbyen nou pran tou non. Enben ok. Èske ou pa gen monnen la pou kite m? Paske m pa gen monnen. Omwen si m te gen monnen, se pa padap m ta pral mete la pou m te ka fè yon apèl. E m pa t ap gentan touche tou, paske m t ap gentan fè plan. An pasan, e poutèt sa menm li delege ajans yo vin touche nan men nou. Paske nou pran pòz nou gen nòm. Depi nou dwe Digicel, nou annik mete ti pap padap la, nou tou aktive plan. Omwen pou mande nou èske nou gen nòm oubyen. Enben, nou pa gen tout konvèsasyon sa pou fè. Bon, mesye, w ap pase yon lòt lè. Konvèsasyon p ap twòp non. Paske, si toutfwa w pa peye kounya la, se polis y ap voye vin touche nan men w. Ajans epi polis. Prizon dwat. Bon, mesye, kòm ou pa deside pou peye Digicel, bon, nou pral bay rapò a pou ou. Ebyen, m deja pa peye. Bon non an se Francisco Elfraïs. Trè byento, sim ou an gen pou l pa valab ankò. Mesye, se te yon plezi. Se te yon plezi. Ebyen, bòn wout. Bon, ok. Mèsi. Wi, polis. Gade, gade, gade fè ti zon mesye. Rete, apa cheve w grandi, ou ba landjè menm. Nèg, kòman l fè pa grandi a? Gade, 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 gade misye tou gen stil nèg nan mòn nan. Mwen montagne parèy mwen ye, chita non papa. Oh, depi lè m desann nan papa. E bagay seri nèt ki gen isit wi frè. Wi kounya la pa tande sa k ap mennen bagay skiw skiw. Lè m te nan mòn pa t gen bagay sa yo non menm. Nou bay, kòman, destè oubyen lestè, ah m pa konnen. Bagay nèg yo ap pale. Monchè, konvèsasyon sa yo pa twò pou nou. Yo pale m kòman madanm ou ye non menm. Yo! M gon ti fanm depi lè m desann anba la nèg. Pwoblèm. M pa di w, m pa konn sa m gen avèk manman ti fanm nan. Depi m annik rele fanm nan nan telefòn, manman n pa di m lòt bagay. Se kounye a, mwen m pa konn se nan prizon l pral transfere m. M rakwoche. Chak m rele l, m pa konn sa m gen pwoblèm a madam nan. M pa konn sa m gen a madanm nan depi m rele l se kounye a nou m pral transfere w, m pa konn kote l pral transfere m nan. M rakoupe apèl la. Baz, ou nan menm pwoblèm avè m wi menm. Ebyen, e pa isit menm ki gen pwoblèm sa yo menm, kot jan w di la. Baz, m wè m renmen yon fanm, papa fanm nan, chak fwa m rele papa fanm nan k pran telefòn nan. Chak fwa m rele l li pran l, ou konn sa l toujou di m? Kisa w panse w l t ap di m? Èske se menm bagay li di m nan? M pa Non, non monchè, m di w papa fanm nan pran telefòn nan, li di m konsa, nou regrèt. Oh, kòman sa l regrèt pou w la? Ebyen genlè pa tout paran isit ki mwen menm, daprè jan bagay la kòmanse la mwen menm, menm yon fanmi moun sa yo tankou m depi m ta wè moun sa yo genlè mwen menm, kòm m pap kwaze avè yo, si m ap kwaze, si m depi m kwaze l m ap manke l dega wi mwen menm. Mwen wè mwen menm, depi m ta jwenn youn, papa a, m ap kenbe l, m ap gonfle l anba bwa. Non, ou pa ka kale l bro, e papa madanm. Oh, bon li toujou di m nou regrèt, regrèt kisa, regrèt vi m? Regrèt vi m? E dega m ap manke l. Bon mesye kòman nou ye? Nou anfòm bro. Se te yon plezi pou nou te rankontre nou. Mwen se yon ajan Digicel ke Digicel. Kòman? Mwen se yon ajan Digicel. Digicel, kote bagay sa soti? Mwen se yon ajan Digicel mesye. Mesye Nicolas Stevenson. Oh oh, tèt chaje. A pou konn non m? Oh, m konn non m menm, paske Digicel peye m menm pou sa, paske li delege m. Ou se Josier Pierre. Mesye, a pa n ap derespekte m wi. Derespekte? Antanke yon ajan. Ou annik parèt konsa la sou nou. Mesye, m parèt trè saj sou nou, paske Digicel voye mwen touche nan men nou, mesye. Nou te fè prè de. Tè nou te vann nan mòn nan? Ou vin touche? Mesye, sa n ap di konsa? Oh. Oh, nou se pa nou pa ka konprann. Nou genlè pa wè ki. Awa m wè, sa, papa dap, Digicel. Se pa papa dap, mwen se yon ajan Digicel delege pou m vin touche nan. Ann pale non, ou vin touche. M pa janm achte bay moun kredi non nèg. Pa achte kredi. Epi ou te prete l, mesye. Mwen menm wi. Se djòb mwen, se wòl mwen ke yo peye m pou m vin touche nan men nou mesye. Gad pwoblèm misye. Ou wè sa la, m achte l lajan kontan patizan m. Kite l pale, kite l pale. Misye p ap deplase la pou l pa pale. Kite l pale pou n chanje, pou n chanje l sou li. Mesye m genlè ap kite nou, nou pase mwen. Kote w prale? Kote w prale? Kote w prale? W ap kite nou, kote w prale? Talè m di w, nèg ki toujou ap di nou regrèt la. E fo l ye, sa yo, sa yo. Oh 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 oh. Yo, gade Petizo, Petizo, Petizo in NL, sa k pase menm? Poze. Yo, kote w pral la menm? Yo, sou YouTube m pral la baz. Eben, genlè w ap fè pou menm wout avè m. E nou prale tou? Oh, oh. Oh, wè nou tou akonpanye baz, nou tou akonpanye. Wè li baz. E, e pa men di m non, ki ban m non chanèl ou a non. Josué Video Funny man. Depi w rive la baz, oh, on pakèt bagay, on pakèt bagay, on pakèt bagay baz. Bon, e, jan w di funny an, moun yo ap ri. Funny, tout moun griyen dan nou. Ay di gen moun ki ka pa konprann. Depi w di funny se F-U-N-N-Y. Depi moun nan wi, funny. Plèk fanatik yo, men ni se pa lòt bagay. Se Josué N NS Ti G epi dan gade. Epi, ajans lan, ajans lan la tou wi. Ey, nèg yo konn di egrèt la. Fanatik yo pa bliye al abòne avèk chanèl mwen an ki se Josué Video Funny. Degaje nou, gad sa n ka fè, banm love la nenpòt jan n kapab. Paske pou travay la fèt, pou travay la ka rive pi lwen. Bann m ap tann nou tout moun, degaje nou, gad sa n ka fè avè chanèl la pou chanèl pou travay la rive pi lwen. Sa k gen, pale a moun yo non. Bon, Gade, gade misye gen foli atis pase m. Eh, pa fè sa, gade bon m di w NSTG li, tande, fanatik yo. Brèf, depi lontan n ap travay pou nou. Al eseye abòne avèk chanèl. Al abòne epi Josué Video Funny epi NSTG sa e non atis la. Ou mèt tann pral gen bagay, gen bagay k ap vini. Gen bagay k ap vini. Ret branche. Nou p ap tann. Ret branche. Ey, ajans lan. Y ap fè m ri wi. Y ap fè m ri. Men pa sa, al abòne, al abòne. Al abòne. Al abòne. Al abòne. Y ap fè nou ri wi, y ap fè kè n kontan.